Bonswa amour, kòman nou ye? Bonswa, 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 bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman jounen nou ye? Tout bagay anfòm pou nou? Vin nou pale mes amours. Vin nou pale, vin nou pale, vin nou dyaloge. Sa fè, m santi zye m twò. Aceita chata. Bonswa Bayet. Bonswa chak moun k ap monte. Bonswa. Desann. Chata, bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Bon zanmi. Bon zanmi anlè a, wi. Ok. Abaki, bonswa. Kòman w ye? Mwen moun nan lè. Trè byen, Baptiste. Bonswa, bonswa. Bonswa, zanmi. Kòman w ye, w anfòm? Di kwa sa va? Gon bri kote la. Gon bri kote w la. M pale, m reponn ou. Pa bagay tankou lè w prè ou ka repale. Tapote live la mwen silvouplè mes amours pou moun yo ka monte. Oh, m santi je m twò. Mwen nan telefòn nan twòp. Lavi. Tapote live la mwen silvouplè mes amours pou moun yo ka monte pou yo pa desann nou pral pale timoun nou pral pale nou pral koze nou gen lontan nou pa pale ok nou pral pale. Kòman w ye Abaki, w anfòm? Tout bagay byen? James, bonswa. Byenvni James. M pa konn si w pale m pran w kanmenm, m pa konnen. Si w pa enbi, tout sa yo, nou pral de yon sijè. Mwen trè byen, gras a Dye. Nou poze nou la. Genlè m pral met yon foto m pase sou bagay la pito, m se zye m twoub. Bonswa chak moun k ap monte, bonswa, bonswa, bonswa. Tapote live la pou mwen, silvouplè. Depi w monte, tapote l pou mwen, pataje ansanm avèk 15 moun, ok? Mwen k pa janm tande w. Bon m pa wè w nan live yo. Li malad. Tapote la timoun. Inja pa di si m te malad. Oh, ou te di m ou malad? Li pa di m sa. Si w pa t di l sa, li pa di m sa. Oh, ok. E lavi A medam yo gen la. Lavi fre dwèt nan manje timoun yo. Sa k ap fè konsa? Ou pa wè se m oblije fè. Mezanmi. Sa yo depi w wè yo vin la, yo pran kay sa pou yo sèlman y ap ede fè bri. Bonswa Didine, kòman ou ye, anfòm? Ey, pa desann timoun paske mwen pral pale, ok? Mwen pral pale sijè la. E pral pale sijè serye la. Pral pase yon inèdtan avè nou, serye, sevè, ok? Serye, serye, tapote, tapote, tapote. Pataje. Envite yon 15 zanmi vini patisipe ansanm avèk. Bagay sa m pa pale l timoun. Sa w pral pale la? Oh, tan ou pa nan live la? Ou pa, ou Non, kè m cho. Ebyen, tapote live la. Tapote live la, rele 20 moun vin nan kay la. M ap prive w, m ap prive w pou di ni avan. Oh, non, m pa gen pawòl prive avèk moun la. Sou live la m ap pale. Sa m pral di? A bon, M pral prive w, m pral prive w. Fè cho a. Ou kon moun ki pran piman, monchè. Hein? Monte timoun, monte. Pandan nèt la genlè ap pase byen an, m pral pale. Pawòl sa m pa ka kenbe l, fò m pale l. M wè James cho, m pa konn si James an afè. Hey! Men nèg kay la, nèg kay la, bienvenue. Nou pral pale timoun, paske bagay fè m konnen èske gon eko. Mwen pral prive w konnen a. Eh, eh, prive m. Tout moun ap konnen nan live la. Monte timoun, 20 moun bezwen. M kòmanse tapote, pataje, epi peze ti kè ki anlè a, pran moun, tag moun, nou pral pale ansanm. Paske bagay sa, fò m pale l aswè a. Moun k ap ekri m, mwen pral ekri m prive. E nan live la pou konnen. E pa prive pou konnen. Pa desann timoun, pa desann. Monte, monte pou nou tande sa m pral di nou. Bonswa, bonswa. Bonswa Kayla, kòman w ye? Anfòm? Talè a m t ap pale, m wè te gen yon bri, m pa konn sa k pase. Oh, mwen pa konnen. Mwen lavi voye, mwen lavi voye li ban mwen, m di oh. M di ban m gade kiyès ki la. Lè m gade m wè se ou menm, m di oh, lavi se yon bon moun. Lavi se yon bon moun, wi. Ah. Bon moun, wi. Hey, Bon moun. Blan desann. Bon, moun yo pa bezwen konn sa m pral di a, mezanmi. Oh, kot 9 moun te wè a, pa gen 5 m wè la. Ah non. Peze timoun, peze, pote, pataje. Peze ti kè anlè a timoun, mete yon pwen pou mwen. Lè ti kè anlè a, nou pa lè m, hein? Ou pral di Ariel mouri? Oh, sa nou prese a. Bon, sa nou gen nou prese. James prese ou prese? Non. Tann, tapote pou mwen. Se te Ariel ki mouri, wi, sa m ka di w. M serye, wi, n ap fè m ri a. M serye. Ok. Tapote live la, mes amours, tapote l, Pa kite l desann. Men 4 moun sèlman ki la. James, tapote live lan mwen silvouplè. M wè nèg ka pase lavi m pa wè w. Kot Dane, pa m pa wè Dane. Men m gentan fè m mal wi mwen. Depi lè m moute a l ap tapote. M konnen sa wi, Jefferson, bienvenue. Nou gon sijè cho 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 nan kay la. Si w ale w ap pèdi. E bagay sa twò cho. Kote Dani sista, kot Dani? M pa wè l non, m pa, m voye live lan ba li wi. Kote Dani frè, ou cho. Kot Dani frè, ou pa janm ba li nimewo a, w ap di kot Dani frè. Ou menm ki konn ki nimewo m ap ba li a. Ede l ap ede w. A kisa l ap ede m nan konpè? Menm isit avè 3 pitit mwen. Mwen si m te gon sè yon nèg te bezwen m t ap ba li l mwen menm. Kòm m pa genyen. Ou pa gen, sa ou pa gen? M pa genyen, e frè m genyen. On bagay sa wi, on bagay. M pral lage li men fòk nou tapote pataje live la. Manman. Ou wè si m gen 15 moun m ap kòmanse pale. Manman m pa t ponn, manman m pa t ponn anpil, anpil pitit. Fènan. Live lan te 15 moun, yo kite l desann 4 moun, 5 moun. Donk, 15 moun pou m kòmanse pale. Tapote, tapote live la pou mwen, silvouplè. Oh, Maurice Mwen ki male, mwen menm. Gon mizik kote w la. Sa w gen? W ale? Ou gen 6000 moun. 6000 moun k ap gade w. 6000 moun. 6 moun mwen wè, m pa wè 6000 mwen menm. Oh, m pa nan bagay sa, 6 moun mwen. Wi. Men, 5, li desann, pase l monte. James, pataje, tapote. Fè menm jan nèg kay a la, tapote live la. Depi nou bezwen konn sa m pral di a vre. Wè lavi pataje. Li pa dat lavi ap pataje. Konprann? Lavi pa t pataje live la, nèg kay la pa t ap vini. Gen lòt moun ki pa t ap vini. Pataje live la pou mwen. Tapote pou mwen, silvouplè. Lavi, lavi, lavi e kòkò sal. Nou menm nou pa gen kado, men sa nou fè a fè l pou m pa mande kado, men tapote l pou mwen silvouplè. Lavi, lavi e zanmi w, lavi ap manje rès manje w lòt bò a, e sa fè sa? Ou pa fè yon zanmi pou manje rès li tou? Yo di w sa rès manje konn bay bòkè. Ou sonje ta nan plas mwen. Ou sonje ta nan plas mwen. Egri. Egri. Tapote live la. Timoun, m pral kòmanse. Kòmanse a, malgre m wè bagay la, men nou ta rive 10 moun. Oh, 8 moun. Depi n moute 10 moun, m ap kòmanse pale. Oh, pa desann, timoun, pa desann. Pa desann, ok. Tapot, yon pataj, yon tapot, yon pataj, yon tapot, yon pataj, yon tapot, yon pataj. Pou piti. Oh, ou konn travay la, wi. Ou byen ka fè. Yon tapot, yon pataj, yon tapot, yon pataj, yon tapot, yon pataj, yon tapot, yon pataj. 10 000 moun kanpe nan pòt kay la flat. Let's go, chérie. Wi, m kòmanse fèmen yo, tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, pataje, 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 tapote, pataje, pataje, tapote, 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 bon, tapote, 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 bon. Tapote, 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 tapote. Monte timoun, tapote, pataje. Tapote, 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 pral gen koze, pral gen koze, pral gen zen, pral gen zen. Pral gen zen, pa ti zen. Ayisyen renmen zen, wè, moute kou. Mwen renmen ri, nou mesye ap fè m ri. Ay, ou monte Mimin, ban m gade si m wè l. Eh, m santi zye m twoub, twoub. Manzè nan tèt mwen twòp. Eh, ban m voye demand bay Mimin. Ah. Tapote live lan, pataje l. Yon tapòt, yon pataj, pa vre? Nèg kay la. Yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj. Rele fanmi, rele zanmi w. Yon tapòt, yon pataj. Machann ranmase pèpè w la pou pa tonbe. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Degaje, degaje, degaje. Ann ale, ann ale, ann ale. Tapote, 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 tapote. Yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj. 10 000 moun tonbe nan kay la flat. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Tapote, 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 tapote. Tapote, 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 tapote. Tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje. Tapote, pataje, tapote, pataje. Tapote, pataje. Salut Stanley. Tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje. Moun ki renmen zen yo pral gen zen, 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 pral gen zen. Ann ale, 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 tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje. Moun ayisyen renmen zen, ann ale, ann ale, ann ale, tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje. Ayisyen renmen zen, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Ariel mouri, Ariel mouri, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, tapote, pataje, tapote, pataje, tapote, pataje. Wi, w ap tiye m. O tapot, o tapot, o tapot, o tapot la team. Ann ale la team, ann ale la team. Tapote la team. Pase pran moun anlè yo, pran moun anba yo, pran moun nan mitan yo, pran moun sou kote yo. O tapot la team. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale la team. Ann ale, ann ale, ann ale. Let's go. Oh, apa w kanpe. Jodi a la y ap touye w la wi Lindsay. Wi. Tapote pataje, tapote pataje. Ou lakay Lindia. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj. Ariel mouri. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj. Yon tapòt, yon pataj. Pase, yo pase nan challenge lan. Ann ale, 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 ann ale. Yon tapòt, yon pataj. Rele bòs ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj, yon tapòt, yon pataj. Si w te di gen challenge, yo t ap vini. Enben, kòmanse non, sè m. Kòmanse non. Moun yo ap vini nan pawòl la. Depi yo tande pawòl la, y ap rete. Hey, apa nou manke toufe m nan. M genlè poko bon. Sa k bèl la, nèg kay di konsa pral gen zen, pral gen zen, moun renmen zen. Anmwey, tèt chaje. Dani, apa Dani monte m poko ka pran. E telefòn, pa pandan Dani monte a pou telefòn. Telefòn te ban mwen. Gito, m ale m ap monte talè. Oh, non monchè, ret tann zen an. Mwen di nou sa, ban m di nou pawòl timoun. 8 moun. M pa kite, m pap ka kite nou an. Fòk nou an, nou deba, nou fè deba. Èske, Gito m salye w, ok? Nou manke yon moun, non, non, yon lòt moun ankò, yon lòt moun ankò, ban nou yon moun ankò, ban nou yon moun ankò, 10 moun, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Moun ki renmen zen yo, monte, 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 moun ki renmen zen yo, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, pral gen zen, pral gen zen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, leve, pral gen zen. Awa m desann. Mezanmi, leve, pral gen zen, ki zen sa? Ou sispèk, Dani? Oh oh. Ni ou ni James, nou pare, nou pral, mwen t ap dòmi. Pral gen zen. Kens, Ken, bonswa, bonswa. M ap monte talè. M pa janm wè Kens nan live la ankò, non. Poukisa? E pou di mwen, konpè. Sa m fè ou? M ka fè. Oh, Jezi. Ah, ok, ou pa gen tan, ok. M konprann. Enpòtan. Aya. Yon tapòt, yon pataj. Lavi. W ap pa pale ankò, lavi. Ou kite ekran frèt. Se twòp bri, wi, twòp bri ki gen anndan la, m oblije bay. Twòp bri, timoun yo fè twòp bri. Ebyen ale non, m pa tande bri non. Liwena. E timoun yo, se Lindia ki live la, tande? Jan telefòn yo ta pote mwen pito, ya fè pipi. Chaje. Oh, ti pwoblèm bay fi a fè. Wè l ap fè bri. Tèlman l parese. Poukisa w pa monte Dani? Tapote live la mes amours. Nou pral pale, ok. Timoun, èske Frè m salye w wi. Li ale, m pa tande l, m pa wè l ekri ankò non. M bezwen 4 moun sou ekran, ok. Demand pou nou monte, antre nan kay la. Misye di m pap di anyen, e ale. Bon tou ale tou wi. M t ap di. Fò m jwenn pou m pale. Fò m plizyè moun. M pa t ko wè w non frè m. Ou fache avè m. Poukisa? M pa fache avè w non. Timoun yo tèlman ap fè bri, m ap gade sa y ap fè. M ap gade si e goumen y ap goumen, sa y ap fè. Se sa fè m pa t ko wè si w te ekri wi. Ban m al dèyè Rose, m wè Rose anba la. Sèl vye frè m nan, sa m gen avè w frè m. M pa gen avè w non frè m, sèl vye frè m nan wi. E tann m ap tann frè m vini la pou frè m vwayaje avè m. Oh. Lavi bay, fè live lan cho. M ap envite moun. Mwen kay la fè kont ou. Mete chalè nan live lan, timoun. M ap chèche moun. Mwen. Rinaldo, bonsoir. Oh, tèt chaje. Tapote live la, mes amours, pataje l pou mwen, silvouplè. E moun yo desann. Dakò frè m, dakò frè m. M sot pataje wi Linda. Lè moun yo monte a pou tèt ou pale, epi moun yo t ap plis avanse, ou pa fè sa. Ou kite moun yo al fè wout yo. Non, sa m t ap pale, lè Dani te monte a nou t ap pale, e sa k fè m te kanpe, m te kòmanse pale. M sot pataje. Depi nou t ap pale Timoun yo ansanm, tèlman ap fè bri bò m nan la. Timoun yo tèlman ap fè bri. Abòne avèk nèg kay la, ki poko gen nèg kay la lavi. Mwen menm monte m salye w. E talè m okipe. Wi timoun, kisa mwen t ap di? Bon la fò w pale wi. Ou nonbre fè timoun yo fè silans. Fòk ou pale pou mwen vin deranje w. Oh! A monchè. Bon depi yè swa sa w genyen Dani? Dat sa w genyen? Yè swa nou nan live ou, ou voye nou ale. Kounya mwen mande m si w deranje. Mwen di nou t ap pale. Lè w vini an nou t ap pale. M salye w, li salye w, lòt moun. Oh, monchè. Hey so. M te rekonèt frè m, m pa konn sa k pase frè m non. M pa konn sa k pase frè m non mwen menm. Ann pale timoun. Ann pale kounya lavi, ann pale. Dani, Dani move. E move. Wi, nou konsa. Kòman m fè kole nan ekran konsa? Èske nou byen? Paske m santi m ap kole. Poukisa w voye konsa? Li t ap rele m enpav. E vre, m pa t tande pawòl sa non mwen. Tèt chaje. M sonje ou k te di nou konsa. Nou, e, bann enpav, nou pa gen kote. Awe, tèt chaje. Wè m byen pa nou. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mesye oh, gadon, gadon Dani. Mezanmi fè m rive 10 K timoun. Ou pa toujou tande mèsi Jezi ap di nou bann enpav. M pa konnen papa. M pa konn tande. M pa konn tande non. Yo pa ka di nou bann enpav. Nou pa enpav. M fon apiye. Dani pral monte. Tapote live la. Sa k gen? Nèg kay la, m pa tande nèg kay la menm ankò. Nèg kay la, sa k cho? Yo di? Nou poze gran bòs. Sa k gen la? Nèg kay la mete la. Nou la, nou trankil wi. Respè pou ou wi bòs la. Ou menm tou wi frè m. Yo di Ayisyen renmen zen k fè moun yo ale. Sè m. Ah, sè, eskize m. Mwen la wi. Sa k pase? Byenvni, kòman nou ye? Anfòm? Tapote live la pou mwen, Ou wè jan nou kondane m? Regina. Oh, sa. Tapote live la mes amours. Timoun, ann pa sa fèt, sa fèt monte. Enpòtan. Monte, moun live la ap monte m pap kite yo desann. Lè sa w ap mete sa fèt sou bagay la pou mari l vin rale telefòn nan nan men l. Non li pa prale la, mari l te la yè swa wi, yè swa wi, yè aprè midi. Li te monte sou live la pat gen, non yè maten, pat gen moun ki te rale telefòn nan men l. Lè telefòn nan nan men sa fèt. Ou wè nou tout ap kondane m pa vre? Wi mezanmi an nou pale eske li enpòtan eske li enpòtan pou yon moun m te wè James James talè James talè ekri m prive pou l konn sa Mezanmi nap fè moun yo ale wi. Bon Kira bonswa byenvni. Humm sa fèt byenvni. Mwen gen yon sijè nan kay la timoun eske ke li enpòtan si yon moun te ansanm avèk yon moun ok de ansanm yo t ansanm yo rete konsa nan kite fi a san rezon eske fi sa poze ap panse avèk moun sa sa e 1 dezyèmman eske fi sa sipoze ap ekri avèk moun sa kisa k koz sa eske gen konsa. Eske e lanmou k gen konsa oubyen? Ann pale dim m vle konnen. Vamos gente. Sa fèt an premye, Dani frè m an dezyèm, Kayla an twazyèm, mwen katriyèm. Nèg kay la m pase pou ou m pase m tande w nèg kay la. Dani nan apèl. Sa fèt m pa konn si sa fèt ap debat. Ou gentan lage kò w anba, ou pa ka premye tou? Nèg kay la ou pa la? Madan Marie, bonswa, bienvenue. Mwen gen yon sijè nan kay la, ou menm ki fèk ap monte, mwen di w konsa, ke yon moun ki te ansanm, de moun ki te ansanm, ok, de moun ki te ansanm, epi, e li menm ansanm avèk nèg sa arive separe, e nèg sa separe ansanm avèk li, e san rezon. San rezon, paske san rezon, yon ti senp pale, yon ti senp bay, moun nan di l, pa ekri l sou telefòn li ankò. Epi, moun sa, li kontinye ap panse avèk nèg la, a tout yo kite a. Li kontinye ap ekri nèg la. Kisa k fè sa? Èske se lanmou ki fè sa oubyen kisa di m byen? Paske poukisa fi sa toujou ta vle flate nèg sa? Èske bagay ki te bon pou li, li pa vle pèdi ki fè li konsa? An nou pale. Se la, se pa t tande, kay la pa t tande, lavi pa t tande, tout moun pa t tande, mwen reponn vwa ann ale. Se la kòman ou ye madanm? Ou di lavi oi. Sheila, bonsoir, bienvenue. Bonjour, ye. Hein? Pou mwen menm, mwen panse ke se Èske n ap tande m? N ap tande w pale. Kòmsi fi a ki renmen nèg la, men nèg la pa gen lanmou pou li. Ok. Paske si nèg la te gen lanmou pou li, nèg la pa t ap kite l. Li chwazi kite l epi pou l al lòt kote. Epi se pou wè fi a li menm li toujou kontinye ap ekri l, sa vle di ke fi a li menm, li renmen nèg la kòmsi li te fòse nèg la renmen l, paske nèg la pa t desizyon nèg la, nèg la pa t renmen l vrèman. Ok. Sa e pwendvi pa w. Wi. Pale m tande w non. Dakò. Li pale deja. Men m pa t tande anyen non, m pa t la non. M pale de fwa wi. Sè m sa l te di la, pale m mwen non. Lindia ap redi w li. L ap di w li. Oh, a lavi. Oh, ben lavi pale, pale apre sa pou pale. A mache. E nèt anba m ye wi. Oh! Lè pwofesè ap voye sou tablo, e ou menm ki di men kilè m prale? Gade yon istwa. Hey! Se pa sa fè m te fè m te fè tablo. Ou pa wè e nan ban dèyè m. E kreyon ye. Nèg kay la pale non nèg kay la. Wi mwen te konsa Dani. Se m pa tande nèg kay la m pa konn sa k pase. Mwen wè kreyòl la pou li. Non ayisyèn wi. Yon brezil. Non oh. Sa w konnen li soti e Jakmèl. E fanm Jakmèl wi kreyòl la lou pou yo wi. M pa okipe nou. Mwen di konsa, m ap repran yon dènye fwa e mwen swete chak moun k ap monte yo prete atansyon pou l tande, pou yo tande. Mwen di konsa, de moun ki te ansanm, epi de moun sa yo vin separe. Men kiyès ki fè separasyon an? Se nèg la. Ki fè separasyon an san rezon. Nan kas, moun nan ap fè yon ti diskit ansanm pale. Wè Danielson? Ok. Yo fè ti diskit ap pale e y ap pale nèg la konsa pa pale avè l ankò. Epi fi sa li toujou ap panse ansanm avèk nèg la. Ok, li toujou ap panse ansanm avèk nèg la, li toujou ap chèche ekri nèg la. Kisa ki koz sa? Èske se lanmou oubyen se yon enterè ki fè fi a toujou ap chèche nèg? Kote Dani, pa Dani ale. Ok, pou mwen menm li gen de rezon. Li genyen, se swa fi a ap defann yon enterè, oubyen fi a in love, sa vle di fi a renmen nèg la, but nèg la pa t renmen l. Se pwendvi pa w, fini. Bon, sa se m te ka di, wi. Ok. La. Li kapab se lanmou. Oubyen petèt moun nan gen dwa renmen moun nan epi moun nan kite li. Epi l toujou ap pasyone de li. L ap ekri pou wè si l a pale ansanm avèk li. Byen petèt tou, li kapab se enterè a. Bon, sa ou p ap konnen, se moun nan ki pral konnen èske se enterè oubyen èske se lanmou. Ok. Men li ka tou lè de. Li ka tou lè de. E answit nèg la li menm li pa t damou. Se fi a. Ou mèt pale. Nèg la li menm li pa t renmen fi a. M pa kwè li ta gen pwoblèm avèk moun nan. Tan pou ta rele l pou pale ansanm avèk li, pou nou kominike, pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. Epi se kite w mande. Ou pa t damou. Egzakteman. Yeah. Ay dyalòg ka rezoud tout pwoblèm. Se sa. E pwendvi pa w, pa gen lòt moun ki te vle pale, te vle monte pou bay pwendvi pa yo? Èske pa gen lòt moun? Pa vle pale, si ou vle pale ou mèt voye ekri m m ap pran w pa anba. Paske se yon bèl sijè. E mwen menm, pwendvi pa m, e depi de moun ansanm, li pi fasil pou nèg la gen yon fake lanmou lakay li. Lè w wè ka sa yo pase. Ou konprann? Poukisa? Ni fi a, ni gason, gen tou lè de bò. Men, lè fi a gen lanmou pou yon nèg, w ap fasil pou dekouvri l. Paske gen yon pakèt bagay lakay fi sa ou pral dekouvri. Gen yon pakèt bagay fi sa pral fè pou ou. El pa t janm konn fè l pou yon premye si l te gen yon premye nan vi l, si l te gen yon dezyèm nan vi l. Èske nou konprann? Sa vle di ke, pou mwen menm, bò kote pa m, se paske gen lanmou fi, bò kote fi a. M pa fin, m pa jije gen enterè poukisa? Poukisa? Paske moun nan, si yon enterè l te ka jwenn li nan men yon lòt moun. Li p ap janm rete ap ancheri yon moun toutan ap ekri moun nan pou l bezwen pou moun nan pale ansanm avè l. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di ke mwen plis wè gen lanmou bò kote fi sa. Mwen plis wè fi sa bezwen antann. Paske si w ansanm avèk yon moun, ou te mèt te renmen ansanm avèk moun nan, li madanm ou tou anndan kay, si nou gen yon pwoblèm, se dyalòg ki pou rezoud sa. Quand il s'agit pa gen dyalòg, pa gen relasyon. Premye bagay la se dyalòg. Respè youn pou lòt, epi tou pou nou avanse. Quand il s'agit pa gen respè. E wè, premyèman, se pa paske a, mwen ansanm avèk nèg sa, nèg la pa di m, pa joure m, pa di m move mo, bagay. Ou pran yon fi sou li, ou fè bagay san konsantman li, ou pa mete l alèz ansanm avè w, l ap viv ansanm avè w, li renmen avè w, w ap fè tout afè w, se nan bouch moun l ap tande, ou pa gen respè pou moun sa. Se pa sèlman joure moun, se pa sèlman mare l ki pou di ke w pa respekte l. Ok? Si ke mwen menm, pou mwen, m ta kite fi a paske li te bezwen yon jou pou li ale jwenn jou a, li ale. Se sa mwen menm mwen panse, paske si w avèk yon moun, ou sipoze ap dyaloge ansanm avè l, kèlkeswa sa li te fè w. Si l asepte bese l ban w, ou sipoze padone l. M pa di ke si ou jwenn yon fi an flagrant délit, pou pran l, pou asepte sa l fè a. Si w jwenn yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, m pa di pou asepte l. Men si nou gen yon ti pwoblèm ki ka rezoud. Anpil fwa, mesye yo di fi yo pale anpil. Wè, gen yon bagay lakay fi. Fi pa janm pale pou granmesi. Fi pa janm pale pou granmesi. Gen yon bagay ki fè fi a pale. Gen yon bagay kanmenm. Paske depi nou fè fi a yon bagay, l ap pale. E nou konnen fi gen yon pwoblèm lakay li. Lè l ap pale, li pral di nou, oh, m ap pale ansanm avè nou, nou pa reponn. Bon, nou reponn, se yon lòt pwoblèm. A vle di ke nou konnen fi kòman fi ye, se nou menm ki pou konprann kòman fi a ye pou nou jere l. Se menm jan pou medam yo. Lè mesye yo an kòlè, chèche bese yo. Paske lè nou toulède monte, p ap gen ankenn bagay, se kraze brize l ap ye. Èske nou konprann? Se kraze brize l ap ye. Mesye, si nou pa renmen yon fi, pa fè l damou nou. Paske depi fi sa fin damou, li p ap ka ale. Nou pral di moun sa li sanwont, epi se pa sanwont li sanwont, se lanmou ki ap fè l fè sa. Se lespri, se paske l te renmen nou avèk tout kè l. Lè nou jwenn moun, paske wè l renmen, wè lè de moun renmen, Bondye pran plezi nan sa. Lè gen lanmou anndan fwaye sa, anndan renmen sa, anndan relasyon sa, Bondye pran plezi ladan. Lè pou nou jwenn yon fi, paske la anpil fi kounya, y ap chèche yon lanmou enterè. Yo pa renmen vrèman ak tout kè yo. Se menm jan tou nou menm mesye yo, lè nou jwenn yon fi konsa, pran l, dolote l, admire l valè, paske se yon fi ki te manman nou. Paske li pa fasil, lè nou jwenn yon moun se konprann li, se pa nenpòt ti pwoblèm ki pou fè relasyon sa kraze. Ok, sa se te pwendvi pa m. M ap tande yon lòt moun, si nou vle avanse ak sijè a, si nou renmen, ann ale, ekri anba di m mete m anlè pou m bay pwendvi pa m. Ou dakò a sa m di a nèg kay la? Sa fèt, lavi, damou. Wi, li bon, m dakò, m dakò, men pa kont tou, e. M dakò. Ou mèt pale wi lavi. Pa kont tou, e lanmou gen dwa fè moun nan sanwont tou, men enterè a tou ka fè l sanwont tou. E, bon, pou kounye a, menm m tande mesye yo ap di sa tou, pa gen medam yo sou blòf deyò a, byen ke mwen son fi m ye, mwen m pa ladann non. Paske m gen mari. Medam yo sou blòf deyò a, e pafwa moun nan gen dwa demontre w ke li renmen w, li gen dwa mete tout li menm ba w tout lanmou, afeksyon, epi l pa renmen w vre, se yon bagay l ap defann. Wi, men, ok, ok, ok. Ou pa medam. W ap monte lak. Ban m di w, lavi, n ap baze sou lanmou. Poukisa mwen di l konsa? Paske nèg la kite fi a san rezon. Èske w konprann sa m vle di w la? Si w ansanm avèk yon moun, ou ansanm avèk yon moun, imajine w avèk yon moun, moun sa a ou ansanm avèk li, ou annik gen yon ti pwoblèm ansanm avèk li ki ka rezoud, li di w, m pa renmen moun gen nan tèt mwen, an nou kite sa. Nou kite sa definitivman. Moun sa a te gen lanmou pou ou? Sista, li kapab se lanmou, li kapab se enterè tou. Moun nan gen dwa kite l san rezon epi li gen yon enterè l ap defann nan li, li pa aksepte pou l ale wi. E gason, ou pa konprann sa m di w la lavi. Mwen di w fi a renmen, se fi a, m ap pale w de fi a, m pa pale w de gason. Mwen di w gason an ki. kite fi a. Sa vle di ke gason an, men ou genlè pa konprann sijè a. Moun k ap monte yo, ban mwen repete sijè a. Mwen konprann la. Ou di m gason an kite fi a, se ti diskisyon yo genyen, li kite fi a san rezon. Mwen di w fi a gen dwa renmen l tou. Byen petèt li gen dwa renmen l ki fè li toujou kontinye ap ekri l. Byen petèt tou li gen dwa gen yon enterè nan gason an l ap defann ki fè l gen dwa toujou ap ekri nèg lan. Li gen dwa pa vle kite nèg la ale, nèg la kite l men li pa vle kite l ale paske l gon bagay l ap defann tou. Sa konn rive sè m. Ok, men es, es, mete sizanka nèg sa pa gon enterè. Li pa gen li pa gen anyen. Si l pa gen anyen la, bon, se lanmou. Paske bagay yo se sizanka ou mete yo de bò, ou konprann? Paske si w lage l konsa, li p ap an favè ni fi, se yon bagay ki, li pa an favè fi a, li pa an favè sijè a tou, ou konprann? Sa vle di li vin melanje sa w di a. Ou konprann sa m vle di w la? Sa m di a li an favè sijè a. Sa m di a li gen de sans nan ladan sa sijè a ke w di a. Bon m di w sa m di w la, ou pa konprann. Mwen di w, ou mete l sizanka. Ou konprann? Sizanka l pa gen. Si l pa gen, se lanmou. Egzakteman. Men si l gen tou, sa k pral di w ke se lanmou ki fè l ap fè l? Bon m di w, mwen plis baze sou lanmou an ke enterè a. Ou konprann sa m di w la? Bon sa e fi a k pral konnen. Si nèg la genyen, si nèg la gen byen, bon sa se fi a k pral konnen nan kè l vre si se lanmou oubyen si se enterè. Eben sa m di w, e sa k fè m di w se nou plis baze sou lanmou. Paske èske, èske pa gen anpil fi, ban m di w, tankou mwen menm ap pale m toujou mete l sizanka, gen anpil fi ki fè l. Gen anpil fi ansanm avèk yon gason, li avèk gason an pou yon enterè. Gen gason tou ansanm avèk yon fi avè l pou enterè. Se tou de bò. Gen gason k avè l pou enterè. Bon mwen menm se fi m ye, bon m pa konnen si gen fi anba live lan ki pral kont mwen, mwen menm e lontan, lontan vre te gen bon renmen, te gen bon bon renmen an, men kounye a tout moun sou bò. Pou jwenn yon grenn e pa fasil. E genyen wi, gon bon grenn deyò a genyen wi, men se pa fasil. Wi genyen. Eben se sak fè mwen dil tou, mwen di tankou lè yon moun, lè yon moun ansanm avèk yon moun ou wè moun sa renmen w, ou wè l renmen w tout bon paske moun sa, banm di w yon pawòl, wè moun ki sou blòf la, moun nan pap ka kenbe vre, lap kenbe pou 2 jou, li pap ka kenbe pou toutan. Paske quand il s'agit pa gen anyen nan kay la si se pou enterè a l te ansanm avè w pral kòmanse gen bouch gonfle, pral kòmanse gen pwoblèm. Si pa gen enterè. Si pa gen enterè. Si moun nan te ansanm avèk moun nan pou enterè, kounye a pa gen enterè, pap gen menm bagay la. E answit ankò, gen anpil koup ki kraze. Moun nan pa renmen moun nan vre. Li ansanm avèk li. Li gen enterè. Li pa fè tenten sou li, li fè tenten sou li. Wi, wi, sa. Ebyen se sak fè mwen plis baze sou lanmou pou moun kap renmen vre, moun ki gen lanmou pou moun vre. Wap wè yon bon, wap wè yon bon fi oubyen yon bon gason, se pa fasil pou l bay kè l, paske deyò a pyeje anpil. Se pa fasil menm menm, wap wè yon bon fi, yon bon gason pou kounye a. Jan bagay yo ap fèt lan la, e pa fasil pou wè yo livre yon moun kè yo vre. Paske moun ap toujou an dout de sa kap pase. Moun ap toujou an dout. Paske moun nan, ou konnen tout moun sanble, tout moun sanble. Kounye a tout moun sanble, moun yo gen may bagay sa yo. Bon pou fè yon antre yon vi ansanm ak ou sipoze swiv moun nan. Ou sipoze swiv li, ou pa dwe kouri al pran yon moun san ke ou pa konnen. Wi. Dani, m voye 2 ou pa. Wi, frè m, yo tèlman La, wi, la, ale. deyò a. Mwen, m tande kòman gason yo ap pale. E m wè sou entènèt la tou kòman bagay yo ap pase tou. M sou entènèt la m wè kòman bagay yo ap dewoule. Bon, ok. Dans le cas, ou ansanm avèk mari w. Mari w, ou gen yon pwoblèm ansanm avèk li. Pase li diskite pwoblèm nan ansanm avè w, li mande w kite. Kòman pran pou mwen ankò? Si ou ansanm avèk mari w. Ok, banm pran egzanp bay, m pa bezwen di mari w. Ou mèt pran, ou mèt pran. Ou ansanm avèk, ou rankontre avèk yon moun. Ou rankontre avèk yon moun. Moun sa, ou ansanm avèk li. Ou kòmanse gen ti tan ansanm avèk li, e bèl bagay ki genyen. Ou ka vin gen yon ti diskisyon, yon bagay ki pa bon, w ap fè dyalòg ansanm avèk moun sa, li chwazi mande w kite. E renmen w? Si e renmen mwen kite ou ki fè l pa ka ansanm avè w. Men, si yon moun, si w mande yon moun dyalòg, li ka kite. Bon, te m di w, sista, se pa tout moun ki kwè nan dyalòg. E dyalòg lan, se li menm ki pi enpòtan. E se pa tout moun ki kwè nan dyalòg. Si m avèk yon moun, nou nan yon ti diskisyon, m mande w pou nou fè dyalòg, ou mande m kite. Si m renmen mari m tout bon vre, oubyen m ap tann li kalme, li gen dwa an kòlè, men m ap tann li kalme, apre sa m ap pale ansanm avèk li. M ap remande l dyalòg lan, m ap pale avèk li. Ah, wè kote m pran la? Wè kote m pran? Non, la, si m renmen ansanm avèk mari m, sa se sè si m avèk mari m, ou di m, se pa de bagay enterè, non. Si m kwaze avèk yon moun, m ansanm avèk yon moun, si m kwaze avèk yon moun, se pou enterè m pran l, ou mande m kite a, sa se yon lòt bagay. Bon, m di w, se pou ka konprann sa m di w la, se pou ka konprann sa m di w la k fè m al pale sa avan. Se di m pa t pale sou enterè m t ap Moun ki renmen moun nan vre, ki vle viv ansanm a moun nan. Se la m te ye. E menm si se ta pou enterè m ta pran yon moun. Menm si se ta pou enterè m ta pran yon moun, m ap pale ansanm avèk ou, m mande w dyalòg, ou fache. Depi m poko jwenn sa m bezwen an, m ap toujou rabese m devan w wi. Paske fò m jwenn sa m bezwen an. W ap toujou ap, moun ale, moun ale, w ap toujou ap ekri l. Wi, m ap ekri w. Depi m poko jwenn sa m bezwen an, m ap ekri w. Depi m konnen m ka kapte w ankò, m ap ekri w. Mezanmi, gad gwosè pawòl fi a fè m ap pale nan live wi, jezi. Madanm Meyò, Meyò. Bonswa, bonswa, Dickson, bonswa. Fris, ah, m pa fin wè byen, paske zye m yon ti twoub. Mwen salye nou, moun ki te sou, m ap tann pwendvi pa nou. Swiv, m ap tann pwendvi pa nou. Mwen si m gentan pran sa m bezwen, mwen mèt ale w tounen ale ankò. Djòb pa w. Men depi m poko jwenn sa m bezwen an, m poko kapte w. M ka kapte w ankò, m ap re-ekri w, m retounen ekri w, m re-ekri w ankò. Mèsi. Ok, m ap tande pwendvi nou. Ah wi, sa ye. M pa ansanm avè w, Jefferson. Wi. M twouve gen anpil manti jodi a nan afè relasyon yo paske enterè vin parèt twòp. Ok. Li pi souvan kounye a w ap jwenn ke, pa egzanp, jèn moun yo vle annafè avèk moun ki pi gran yo, pi gran lontan pase yo, senpleman poutèt sitiyasyon an ki ka pi bon. Se yon bagay ki ka kraze relasyon. Mwen menm, pa egzanp, sa pa gen two lontan, te gen yon trè jèn moun ki te, bon, ki te kapte enterè mwen. M te vrèman apresye, m te vle ede. Men m rive yon moman m vin konprann ke sa sèlman ki te enterese l, se te transfè ki t ap fèt regilyèman yo. Donk, toujou gon eskiz, toujou gon istwa, toujou gon pwoblèm. E l ap kòmanse ap ban m manti, eksetera. E chak fwa m eseye verifye si istwa li yo ansanm avèk li, premye reyaksyon an se mete dlo deyò, eksetera. Donk, mwen vin rann mwen kont ke sèl sa ki kenbe relasyon nou an, se te afè voye lajan. Donk, kou m di w, m ap fè yon kanpe sou afè voye lajan an, bagay yo vin chanje. Relasyon an vin chanje. E sa fè m mal paske m te kòmanse devlope santiman, bon jan santiman pou moun nan. Donk, se kankou yon trayizon l te ye. Pwen an se ke m pa t may pou m te voye kòb non, paske si w renmen yon moun, w ap toujou fè kontan pran swen l, ede l, sipòte l, eksetera. Men konnen ke moun nan inikman avè w poutèt kòb la. Pa gen lanmou ladan l, pa gen senserite ladan l. M jis yon pijon, yon poul w ap plimen jiskaske m pa genyen ankò. Epi m se sèten kou w jwenn yon moun ki ka ba w oubyen ki ofri w pi plis ke sa mwen ka ba w la, w ap vire do w. Sa ki fè ke m pa kache di w, mwen ti jan desi pa bèl ti ayisyèn mwen yo, byen ke m renmen yo. Jiska prezan, m pa wè m ki pral chache yon moun ki diferan, yon moun ki diferan nan lòt nasyon, eksetera. M t ap toujou prefere avèk ayisyèn parèy mwen yo, men malerezman, se yon move eksperyans sa ye. Se vrèman move eksperyans li ye. E mwen rann mwen kont ke mwen pa sèl moun li rive. M gen plizyè zanmi m egalman ki twouve yo aletranje. E yo, yon manyè ou yon lòt, rantre an kontak avèk yon moun Ayiti, yon jèn, yon bèl moun, ki renmen afè yo rapid, men sou kondisyon ke transfè ap rantre regilyèman. M vin santi ke se pratikman yon biznis yo fè nou tounen. Nou se yon ATM. Y ap pran lajan nan men nou sèlman. Yeah. E si jodi a w ap wè gon pakèt gason ki aji lèd, sitou mesye nan dyaspora yo, yo pa respekte fi yo, yo trete yo mal, yo kankou objetize yo, sa gen anpil pou wè ladan. Metòd sa pou yo fonksyone avèk nou menm ki deyò yo, ki nan peyi etranje a, swadizan nou gen pi bon mwayen nan men nou an, alò ke n ap struggle menm jan ak tout moun. Ok. Yon dènye bagay m ap ajoute, m gen enpresyon ke fò ta rekòmande a moun ki nan live lan, si ou pa pale, fèmen mikwo w, paske ou remake gon eko k ap fèt la wi. Wi, mwen santi sa wi. Se lòt moun yo. Nou salye w tou, mèsi Jezi. Mwen m ap fèmen mikwo pa m nan mwen menm. Sa fèt, fèmen mikwo. Ah, se lòt moun k ap pale. M panse w t ap kontinye. Non, bon, si gon moun ki vle ajoute yon bagay, m ba yon lòt moun opòtinite pou l pale. Men se sa an patikilye m te fè sou avè nan sijè ki ap diskite a. Dakò. Ou konprann? TikTok ouvè fenèt pou anpil rankont fèt. Men malerezman, anpil nan rankont sa yo fèt pou move motivasyon. Sa w di? Non, mwen di ke TikTok ouvè fenèt pou anpil rankont ka fèt pi fasil. Men motivasyon rankont sa yo, li kraze relasyon, li kraze santiman. E mesye yo, nou menm an patikilye, nou soufri. Nou soufri, paske nou sèlman tounen machin k ap bay kòb. Yo pa ban nou okenn konsiderasyon, pa gen senserite, pa gen anyen ankò pou nou. Nou sèlman la pou bay kòb la. Men, ban m ba w, men poukisa sa oblije rive jiske la, si yon fi pa renmen yon gason, li aksepte ap manje lajan? Èske se sitiyasyon peyi nou mete moun yo nan eta sa? M ta renmen konnen. E Jefferson oubyen Jiverson. E pa sèlman, e pa sèlman, Se Jefferson. Jefferson. E pa sèlman gason yo ki viktim, fi yo viktim tou. E vòlè parèy ou wap De, kiyès sa frè m menm? Alicia yo ke mwen menm. Mwen menm, oh, mwen menm met sijè, mete sijè pou m konnen sa k ap pa, oh. Sijè a bon, lè nou tout ap pale, nou tout ap pale ansanm, nou tout bay pwendvi nou, nou tout konnen yon bagay. Gon bagay ou pa t konnen, ou aprann konnen. Ou aprann li. Èske w konprann sa m vle di w la? Wè si gen yon moun la. Se mwen menm oubyen, ah, mèsi, ah, mèsi Jezi, wi, mèsi Jezi, m ap pase met nan men la. Tèt chaje. Mèsi Jezi. E, bon, ou kòm ou pa t la, m pa konn si w ap pale. Non, m pa pale, non, m ap pale a Dani. M ap pale a moun mwen Dani. Oh. Ah, sa vle di w sou live lan pou pale a Dani anba. Jefferson ou pa di anyen non. Ni fi yo tou yo viktim tou, e pa sèlman gason. Menm ke w wè m t ap pale pou gason yo, men Nan ki sans medam yo viktim anpil wi. Ki bò fi yo viktim? Men an nou reyalis, majorite ka yo. E pa fi yo, e tande lòt jou la m ap tande yon bagay nan live, e kòman nèg sa rele ankò? E pa nèg selibatè a non? M pa sonje non mesye sa non. Nènè, èske Nènè? M pa sonje non. Moun yo konn ap fè tès enfidelite. Gen yon dam ki renmen ansanm avèk yon mesye, epi mesye a di l ap viv Etazini, poutan li pa Etazini. E l gen sim isit. Li gen sim isit, lè dam nan rele l kòl dirèk li jwenn li. Sou WhatsApp menm se pi rèd. Epi li marye ansanm, fi a menm desann al marye ansanm avè l Ayiti, li di se Ayiti l ap ka marye paske se la li gen tout fanmi l, bagay sa yo, se la pou l al marye. Dam nan menm al marye Ayiti ansanm avèk li. Epi mesye a pa t janm vwayaje vre. Medam yo viktim anpil tou. M pa fè sa, nou pa ka di sèlman gason. Medam yo pa viktim. On sèl ti kou gason an fè. Sa se te yon ka. Sa se te yon ka m te konn tande sou TikTok la vrèman. Sa se te youn. Mwen wè moun kankou yo, se tout la sent jounen. Tout la sent jounen. Pa yon viktim. Gason viktim plis. Nou gen sa, si moun, gen fi, bon m di w, m pa se sitiyasyon peyi a. Blòf anpil anpil, e plis, w ap wè live yo, remake sa. Anpil fi lè yo moute nan live selibatè yo, yo di konsa yo pa bezwen nèg, tankou si yo Sendomeng, yo di yo pa bezwen nèg Sendomeng, yo pa bezwen nèg Ayiti, ki bò yo bezwen? Gen de pafwa gen moun yo pa bezwen nèg Brezil, sa vle di nèg Brezil pa gen lajan, nèg Chili pa gen lajan. Nèg Ozetazini yo bezwen. Moun sa nou tou wè moun sa enterè l bezwen. Bon, menm ak de nesans yo pa gen. Menm ak de nesans gen pa gen, yo pa bezwen nèg Sendomeng, nèg Ayiti. Menm ak de nesans gen pa gen. M pa fè live selibatè paske m pa mete moun ansanm. Mwen ap fè yon deba. Ou pa menm vle pale menm, w ap ekri anba. Si w vle pale, m ap reponn sijè a pou w ka pale. M pa fè live selibatè. Non, se vre, li terib. Paske imajine, mwen te pran relasyon tèlman o serye ke m te kòmanse fè demach pou moun nan te vin jwenn mwen. Voye kòb paspò, di m kòb pèdi. Yeah. Voye di m paspò a li tan kòb alò ke li tèl lòt. Yo, m te toujou vle bay benefis di dout, ou konprann? Vle kwè nan senserite l, te vle ba l yon chans. M pa vle montre m twò siseptib. Men anfèt, se mwen ki te parèt kankou yon pijon oubyen kankou yon egare, di moun yo di a. Donk, prèske chak semèn, m te gen yon esplikasyon diferan, yon sitiyasyon diferan, yon pwoblèm diferan ki te egzije transfè a. Donk, rive yon moman kote m vin di, li pa fè ankenn sans. Si m ap gen yon moun nan vi m, yon moun ki ta dwe sipòte m, yon moun ki ta dwe ede m, pa yon moun ki vin konplike lavi m. Paske kontrèman a sa moun panse, nan peyi etranje, nou ap soufri, n ap redi, n ap pran imilyasyon pou nou fè biyè dola. Si w ap chache eskiz mwen pou m depanse l 3, 4 fwa pi vit ke m abitye depanse l la, ou pa ede m. Si m vle fè efò pou m fè w vin jwenn mwen, sa vle di mwen gen entansyon fè yon bagay ki serye avèk ou. Donk, si w ap pwofite de sa, toujou gon pwoblèm. Tankou pa egzanp, lè kòb paspò a fin pèdi, se resi paspò a ki pèdi. Lè se pa resi a ki pèdi, se nan yon telefòn li te fè foto a, telefòn nan te mouye, fò l chanje LCD a, LCD a vann pi chè ke telefòn nan li menm. Alò ke se yon telefòn m fèk achte, telefòn nan pa t ko gen 3 mwa depi l achte. Fò m voye kòb pou achte yon dezyèm telefòn. Ou te damou tou, wi. Ou te damou tou, wi. Fò w ta sou men w. Li, alò, sa m pral di a parèt komik, men m pa vle w pran l mal. Pale. Ou apèl. Ou apèl. E pa mwen menm, se moun nan live lan ki gen apèl. Fèmen mikwo la. Wi. Li te sanble avèk ou, se te yon bèl timoun. Se youn nan rezon fè m vin nan live ou a, se paske ou sanble avèk li. E vre! Se yon trè bèl timoun. Wi. Wi. Non, se feblès mwen, mwen admèt li. Gen bon timoun deyò a, men jan ke n ap chèche bèl bèl timoun. M pa t ap chèche l non, madam. Mwen pa t ap chèche l non. Dayè mwen menm pèsonèlman m pa t ap janm abòde l poutèt diferans daj la. Paske m konnen mwen pi gran pase l, m t ap toujou fè respè m. Mwen te etone lefètke li te kontakte m e li te vle pou relasyon an vin serye. E sensèman, se vrèman yon bèl timoun. Ou pa t ap di l non konsa. Ou pa t ap di l non konsa. Di mwen m pa t santi m gen fòs pou m te di l non mwen menm. Men, se te yon erè. Se te yon erè. E li vrèman desi m, m pa kache di sa. Li pral rann li pi difisil toujou pou mwen pou m kontinye fè yon lòt moun konfyans avèk santiman m. Kite yon lòt moun jwenn kè m ankò. Li p ap fasil. Ak rezon. Sa fè wè, anpil fi, gason mal aji avèk yon lòt. Sa w wè, sa w di a, li fasil paske yon gwo gwo kou. Se pa yon kou piti, moun nan ap viv nan manti ansanm a moun nan, ba l manti, vire l tounen l, bagay sa yo, e vrèman difisil. Men, paske ou gen dwa rive sou moun ki bon an, w ap pè l. Se sa yo di, lè chat mouri nan dlo, alò nan dlo cho, li pa bezwen wè tanperati dlo a aprè non, depi l wè dlo l kouri. Exact! M regrèt anpil nan vi mwen gen 2 fanm se refè tan yo ye. Tèt chaje pitit. Bagay yo konplike. Men, Anpil. Medam, malgre moun ki nan live yo, m konnen e moun ki marye yo ye, men gen moun k ap pase anba live yo. Pran konsyans, paske lè nou fè yon gason abi, nou fè yon lòt soufri. Paske lè nou fin kraze kè moun sa, l ap vrèman, vrèman difisil. Li pral fè moun ki pran la, li p ap fè l konfyans vre. Avan pou l fè l konfyans, l ap pran anpil, anpil tan. Konprann? L ap pran anpil, anpil tan. Sa vle di ke fi sa pa t gen lanmou pou ou vre, se enterè, se sa w t ap voye a, se sa li te. Se sa sèlman ki te enterese l. Paske nan ka sa, moun sa te gen moun. Se sa ki tris lan, paske alalong, gon zanmi m ki di m, eseye kèk bagay, kankou di l w ap vin wè l. Premye bagay li fè, se ke li te panike a lide ke m pral vin lakay li. Li kòmanse ap rakonte m Ayiti pa bon, gen kidnaping, gen kriminèl, eksetera. Si m al antre kounye a, se pral an danje. Pito m ta achte tikè pou li, pou m al rankontre Sendomeng. Lè m ensiste, li refize ban m adrès kay li. Li pè kidnaping menm, li pè. Ah non, bon, bon, bon. Kounya se ou deja te renmen kon. E vre? Non, ou pa ka avèk yon moun, moun nan pa ka ba w adrès kay li. Epi l toujou ap mawonnen w. Non, li pa posib, moun sa pa gen lanmou pou ou. Gade, se sa bezwen, lajan. Se sa, anyen ankò. Moun sa gen moun li. Ou gen dwa w ap pale ansanm avè l, nèg li dèyè do l. Ap pale avè w. Egzat. Se sa yon lòt zanmi m te vin di m. Li di m ke m ka se yon, alò, se vrè mari l m ap swen. Li pran m pou egare an. Kou chante a te di a, mawozo k ap bay diri a. Wi. Mèsi Jezi vle pale. Mèsi Jezi vle pale. Li mande yon moun. Non, m ap di Jeff li pa p defanm. Si toutfwa ou gen yon moun se madanm oubyen moun. Men pa pran sa mal non, m p ap vin nan live ou ankò non, ou sanble avè l twòp. Si toutfwa ou gen mennaj ou, m panse ke mennaj ou se zanmi ou ye. Mwen menm. Ou okipe James k ap pale la. Wi. Kiyès? Sèl diferans li gen, li yon ti kras pi klè ke ou. Men, bèl timoun menm jan avè w. M ap di sè m nan bèl timoun. M ap pè nou, m ap pè nou pou anyen. Sèlman. Ou t ap pale wi, mèsi Jezi, m pa tande sa w te di. Mesye a koupe pawòl la nan bouch mwen, m bay vag wi. Kiyès? Jefferson. Oh. Jefferson pa koute. Men ou pa t ap di anyen. Wala, ou pa kab di yon bagay oubyen yon manti ou ta pral. Tankou granmoun yo, depi ou pral di yon bagay, ou bliye yon manti ou ta pral bay. Non, ou pa dwe bliye sa ou pral di. Se paske li di konsa, e li bezwen rankontre ak dam, avèk moun nan, li voye mande moun nan adrès li, li pa t ba, li pa voye l. Mwen di l la, li pa t gen mennaj. Si toutfwa ou gen mennaj, mennaj ou se zanmi w li ye, se patnè w li ye, si toutfwa w ap rantre pou vin rankontre mennaj ou, ou anvi wè l, li pa ka refize w. Pou l ap di w l ale lòt kote epi sa fè m pa vini. Non, li pa bon, e mwen menm ki pral deside pou mwen ale lòt kote, paske se mwen menm ki ap depanse. M ka di, ah, kote sa gen dwa pa konfòtab pou mwen, ann ale yon lòt kote. Ayiti pa bon, sèt, men gen plizyè kote yon moun ka rankontre avèk yon moun Ayiti. Pafwa tou, lè ou wè moun yo konsa, yo konn gen moun yo, yo jis pa vle moun nan konnen, yo jis ap pran yon bagay nan men moun nan, y ap pwofite de sa moun nan ap ba yo a, men pa gen yon vrè lanmou vre. M swete frè a, kè frè a geri. Epi pou frè a jwenn yon moun ki vle viv avè l. E pa nan bèl fanm non. Si se nan bèl fanm ou prale cheri, w ap bouke pran kou, ou jis pran yon moun ou konnen ki ka viv, ki gen matirite, ki bezwen viv menm jan avè w, ki pou met tèt ou ansanm avè l pou viv. Men si se yon limena gran kreyòl w pral pran, w ap toujou soufri. E sa m sot di talè a la wi. Gen anpil gason, yo renmen bèl fi. Yo wè bèl fanm, lè yo yo gentan fou, yo damou. Men ti malerèz ki anvi viv lan, ki ka viv ansanm avèk yo a, yo pa bezwen paske li pa p mete lèd, li pa gen bèl fo zong, yo pa vle l. Se gwo limena yo bezwen, moun ki nan gran level. Pafwa moun nan ka viv avè w la, li anba pye w la, w ap meprize l. Epi sa ki pa bezwen w lan, ki bezwen eksplwate w lan, e dèyè l ou ye. Alò, m konprann sa rive anpil vre, gen anpil gason ki konsa. Men mwen, mwen te yon ti jan diferan paske, alò, briyèvman, pou m esplike nou sa k rive m. Pandan kovid lan, mwen dekouvri ke madanm mwen te gen an, depi 17 an m te marye avè l la, li gen yon moun sou mwen. Sitiyasyon kovid fèmen nan kay lan fè m vin dekouvri sa e nou divòse. Donk depi aprè divòs la mwen rete nan kay mwen pou kont mwen. M pa t ap chache pyès moun paske m te deja blese. Demwazèl sa wè m sou TikTok, li kontakte m. Premye sa m te mande l se te laj li. E m te di l se te pi gwo obstak ki te gen antre mwen avèk li paske mwen twò gran pa rapò a li. Men li te ensiste ke sa pa t yon pwoblèm. Afòs ke l te ensiste pandan plis don mwa. Alafen, m te jis kite bagay yo fèt. Epi ofiramezi, m te kòmanse devlope santiman pou li. Li remake sa, li abize de sitiyasyon an, li pwofite. Men m pa t chèche l, m pa t ap chache limena, m pa t ap chache anyen. M t ap chache gerizon paske m te deja blese. M pa yon moun ki gen konplèks. E sitou m se yon moun ki renmen fè wòl mwen. Paske m pa t ap janm al pran yon moun ki te jèn konsa. Jamè. Men se li ki te apwoche m. Li te konn pou ki rezon li te fè l. Mwen te yon ti jan twò nayif. Mwen pran yon seri de bagay san poze kesyon, san pale. M jis aksepte yo jiskaske l fè twòp. Donk, m pa rele la sitou pou m plenyen oubyen pou m pale l mal. Non. M soulinye yon pwoblèm. Se yon sijè k ap pou ou antre nan sa, sa pa rele konplenn. Vwala. Se sa k fè m pale de li. E jan m di w la, m sitou antre se paske host la, ya, host la raple m li anpil, yo sanble anpil. E se youn nan rezon ki fè m desann nan live la. Oh Jezi. M pa vle, m pa vle. Avèk li non. Ou pa dòmi non. Non, non, non. Chat la fin boule nan dlo a deja kounye a. Non, eben si w damou. Eben se sa m ap di w la wi. Wè, wè, wè sijè m t ap pran, men ni. M pral di w. Sa se bò kot gason an. Wè, sa e bò kot gason an. Jan gason an, li te renmen l, te renmen l, li te renmen l san enterè. Fi a menm, l t ap bay pa t kras lanmou, se menm jan m t ap pale, yon fi, yon gason, epi gason an kite l san rezon, e li toujou, men li toujou ap ekri moun sa, toujou bezwen tande, li toujou bezwen retounen ansanm avèk moun nan, moun sa gen lanmou nan, a gade ou menm, tout sa fi a di w pa janm gade sou sa, ou toujou la, men kòman, se menm toujou, pa egzanp, kèlkeswa. Se ou gen yon miu lakay ou ki kote kase, mete yon vèso anba l. Li, kote ou mete l la, ou met vèso a san l pa gen ti tak dlo. Li ap pran ti dlo, l ap degoute. Nenpòt jan l ap degoute a. Gen yon moman li rive, li p ap ka sipòte ankò, li p ap ka ankò, se yon lòt vèso pou mete anba. Pou m ka di, pou m ka montre w ke lè w te vin wè sa, ou te pran anpil, paske ou pa sipòte ankò, kite sa. Konprann? Wi, m te eseye fè l alamyab tout jan m eseye pou nou te jis chwazi kanpe, men l te ap kreye eskiz. Kote pou te sipòte, bon, ou pa kapab. Kreye pwoblèm. Jiska lafen, se, kòman m te ka di sa, se nimewo m chanje. Alò, m kite kout peyi kote m te ye a, m travèse vin Kanada. Lè m rive Kanada, m pran yon lòt nimewo telefòn, m pa ba li l. Epi, that's it. Sa, paske w santi w bouke. Yeah. Moun nan pa toutan w ap ka sipòte. Ou p ap ka sipòte toutan. E li vin san pitye, kòmsi o debi li te gen ti konpreyansyon sa, li te konn konprann chak 2 semèn lè m touche, fò l te ban m kèk asiyasyon avèk paycheck mwen. Men, li vin chanje yon moman kounye a se chak semèn li vle. Chak 3 jou, chak 4 jou li gon emergency. Oh, yo te gon pye bwa t ap pran lajan. Anyway. Sa rèd. Ban m pale avèk Ou konnen sa k pase? James. Ap bay atansyon. Jodi a m ap Ban m di w, konn sa k pase? Ou pa wè ke Talè, sista. E Dani gen, James, avè w mwen ye wi. Dani gen nimewo telefòn mwen. M panse si li te enterese nan yon bagay, sa k fè m te mande l nimewo, m te di l voye nimewo l la ban mwen. Paske m konnen si l te enterese de yon bagay, nou te pale. Sa ap rive. E pa ou menm la nan live, vire tounen w ap vin di m m pa bay nimewo telefòn. Epi m sezi, m wè frè m ap reponn, l ap di m sa. Oh wi, m pa bay, m pa bay. Ou gen nimewo telefòn mwen. James, ban m vag tande avèk pawòl ou a. Ban m tèt mwen, ok? Bon, ban m di nou yon pawòl. Annie se yon moun, li gran, li pati, li travèse pou kont li, li konn byen, konn mal. Si li gen kontak lavi, se pa James ki pou vin pale pou li. Li pale sou sa deja. Li pa bon, moun nan p ap aksepte. N ap wè m chay, li pa bon. Depi w anmède moun nan twòp l ap nève. Piga w fè sa James. Moun nan e granmoun li ye, li gen yon bagay pou l pale ansanm a Dani menm ke te Dani ki di w fè sa, ekri l prive. Ekri l prive nan TikTok, men moun p ap bezwen moun k ap pase bezwen konn sa k ap pase. Li pa bon. Mwen wè kòmantè yo, m fè kòmsi m pa wè l, paske m pa renmen zen, m pa ka pral chita nan zen avè l. M ap al nan zen ansanm avè l. Ou wè, l t ap di m, gade je Lindia. Mwen, m ap gade, bon, sa m ka di? M pa ka di anyen. Pandan n pale, m oblije pale. Li pa vle sa, piga nou fè sa. James kite Dani pale. Dani gen nimewo telefòn Lavi, l ap pale ansanm avèk Lavi. Piga ou antre nan bagay sa. Ok? M swete w konprann. Ou di a deja li pat konn ou di l li an. E youn konprann lòt epi pou nou avanse. M pa di w anyen non mwen, mwen di w konsa, Dani gen kontak mwen. M panse si l gon bagay serye li benyen regle l ap di m, l ap di sa nan kontak mwen. Bon, w ap pede di m Dani, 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 Dani e frè m li ye. Si l gon bagay l ap di m, li ka di m li nan kontak mwen, li gen kontak mwen. Anplis tou, bon, sa Dani gen menm avèk James, li pral di James konsa ou pa t ba l nimewo telefòn. M pa konprann. Ki amitye sa menm? Vide dlo nan amitye sa, li twò pwès. Amitye sa twò pwès, vide yon ti dlo ladan l, deleye l. Ok. M kontan m tande tout prevni e bay pa moun. Tout moun ki pale, m tande yo. Dani pa monte pou l pale, l la avèk James ap pale. James p ap janm te reponn pou anyen. Men lè sa rive. Dani ap veye zen, li pa monte. Bon, eko, e la fè eko, bò kote w la. M ap desann pou reprann m ankò paske. Ok. Ayayay timoun. Oh konsa nap blaze. Dani yo pa blaze yo ok. Li poko non. Kisa pou pa Sak di, sak te di tifi sa, Dani mwen rele. Nou fè sijè a frèt wi timoun. Aya. Kloure ou, nou pa kloure. Nou pa pale. Oh, m ap pran. Nou pa di w anyen. Si zye m twoub, timoun, m pa se nan telefòn nan m rete twòp. M santi zye m twoub. Ebyen, al fè wout ou, al fè wout ou. Zye w twoub, al fè. Frislen, ou pa pale. Ya, anpil tan nan ekran telefòn nan gen afè sa tou wi. Al fè yon ti repoze. Petèt w a retounen live yon ti gas pli ta. Live? M p ap tounen non. M pral dòmi. Pa al nan nwit nèt non. Depi lè sa m kanpe nan 9 è, 9 è edmi, m pa live ankò. Nan Ale fè wout ou sè m. Ou pa kapab ale fè wout ou. N ap distrè nou la byen pwòp m tande zye w. Zye w pa bon. Non, e vre wi timoun, m vre, ou wè detanzantan m ap pase men m nan zye m, m vrèman wè, m Al lave zye w. Wè zye m. Ok. M ap desann a 9, m ap desann a 9 è. Ok. Dani, kòman w fè pa pale avè l? Dat mwen pa nan pale a fi yo rele Rose la, w ap mande m pou li. Kiyès k ap mande w pou li, Dani? An, Jezi. M pa la, frè m. M ale tande. Wi, ale k ap tiye m. Kot moun ki sou live la, voye kado pou Félix. Voye kado sou li, voye kado. Bon, on ble, si nou te wè on ble, li ta veye nou avè kado. On ble, m pa sonje non blan. Men Jeff, men Jefferson la. Jefferson, simen kado sou mèt live la non. Gwo bòs ou ye, w ap bay manje lajan, ou pa vle voye kado. Gad figi. Mwen pa wè figi w. Ok, se moun nou te wè la, babay. Non, Oh, pa poukisa, zanmi? M fatige. Mesye a fache, non? Li fache? E pa mwen ki Ah non, m pa fache, e pa vre. Jwe l ap jwe avèk ou. Telefòn mwen a 5% de toute façon. M t ap desann kanmenm, m pa gen le choix. Oh, bon gen kouran nan kouran telefòn ou a 5%. Ou pa prete, ou pa vle voye kado a. M te sòti depi maten. M te sòti depi maten, se kounye a. Mèsi Jezi ki M ka gen 30 minit depi m antre. Telefòn mwen ap vin di chè. Mwen menm ki koz sa, li t ap dòmi nan live la. Kite sa, mwen di w. M pa di w koz sa, mwen di w kite sa. Kè mesye a tou De toutes les façons, mwen follow host la. Se sèten m ap tounen kanmenm nan live ou a. Ou ta pran ti kado avan w ale, konpè. Oh. Non, pa jodi a. Menm yon rèken ou pa voye. Ou ta ankouraje l baz. Gad bèl ti zanmi. Kounye a yo menm ki ranplase. Ki ranplase James. E James fawouchè. Mwen menm, e Dani wi ki di m pale konsa. Se Jeff. Jeff. Plezi kontan avè w, mwen aprann travay, m tou fatige, fatige. M aprann bèl desann. Wè, lè konsa l t ap gentan rechaje l voye rèken an sou ou wi. M ap retann ou yon lòt lè, ok? M ap retann ou. Toujou pase vizite. Ok, yon pwochèn fwa, dakò. Dani nou pa vle tèt ou anba machin non, tou moute kabann ou kouche konsa Dani. Machin mwen avèk nou. Abòne m ap remèt ou. Kiyès? Jefferson. Wi, kont li an prive. M ta abòne, m ta abòne avè li, kont li an prive. Ah, li pa vle abòne. E li pou abòne avè nou, n ap fè l back. Pa gen pwoblèm. Ok, konpè. Lò tounen w ap wè rèken an. Mèsi Jezi. À la prochaine. Dakò, zanmi pa m. Li t ap kouri dèyè m aprè, li te kouri dèyè m. Pase, pa konprann ou menm. Ah wi, m pa bezwen non frè m, abòne a m bezwen wi. Abòne a m bezwen wi frè m. Bon, kou m pral desann nan e lè sa w vini nan live la, gade yon istwa mesye. Nou sou dezòd, wi. Nou sou dezòd. Mèt dezòd la e Dani. Mesye a di konsa, mesye a di konsa se paske li wè m sanble ansanm, li wè moun nan sanble avèk menajè sa fè l monte live la. Mezanmi pou nou kouri dèyè mesye a, nou fè l di telefòn li a 5 pousan. Mesye a te vle ale, kè mesye a tou malad deja, l poko menm geri menm. Enben se sa vle di ret toujou. Fò konnen yon moun malad, li pa kè lontan kote l jwenn ti plezi a, li pwochte la. Pap M te voye l nan, m te voye l nan limenad mwen. E pòch li pou yo te koupe al avè l. Voye l nan graj ou bon. Non. Ey, tifi sa gon volim soumoun sou li, kote l pa avè l menm? Tèt chaje. Hein? Kiyès ki soumoun konsa Dani? Ou menm, sa w gen nan kò nèg la la? Oh, bon ou menm k ap di nèg la fè pridan pa al antre kò l anba machin. Kounye a e mo zòt ou gen antrave. E pa se misye egare, lè yo te konn voye foto ba li, e peye l te konn peye. Kounye a l tou gen yo gratis. Kite ti fanm nan. Laplipa de gason isit yo renmen ti timoun twòp e vrèman e brize kè yo. M ap mete w alèz. E vre. Yo pa janm pran moun ki nan laj yo ki gen matirite non. E timoun. Yo bezwen timoun. Timoun 2000. Timoun. Timoun 2000 ki avèk rezon. Wi. Li pale wi, li di konsa, li pa bagay, li ta pale avèk fi a an zanmi. Se ti fi a ki vin, bon tankou nou, fi a sedwi l. Se sa m ta di l. Ah, pawòl. 2000 la ba l jòf. Misye te sou sa tou. Sedwi li, li pran. Moun sa yo a lajan yo poze. Li bay Èske gason an menm te egare? Bout ki tou ki fè tout bagay sa sou li? Mezanmi, tout koup sa, yon pakèt koup. Nèg la, ou pa te di l je l te fèmen paske yon moun pa ka ba w tout koup sa, sa pou l pran. Nèg mòn. Fi a bèl timoun. Ou fè paspò, jan paspò chè Ayiti, ou fè paspò pou fi, fi a di w paspò a pèdi. Ayiti, paspò pou fi, fi a di w paspò a pèdi. Li gen foli fanm panyòl. Dani, m moute pou ou tou wi. Kòman fè te di w sou live la yo moute yo, yo ouvri yon sijè ou desann. Epi apre sa, kou l fini moute, pa vre? Ah, ou t ap swiv, ou t ap swiv. Talè m, talè m, talè m koze avè w la pou petèt mari w ta wonfle w aswè a. M t ap swiv ou. Eh, ou t ap swiv sa. Ou t ap swiv. Wi. Oh, nèg la pran bagay la pou linèt. M ta pral monte. Nèg la plede plenyen pou ti fanm. Plenyen, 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 plenyen. Dani e pa vre. Ou pa t ap moute. Pa di ou t ap moute. Ou pa t ap moute. Non, Dani, ban m di w pawòl. Wè lavi, lavi chita la l ap veye Dani pou l pale. Pandan m ap repale a, Dani desann. Kiyès? Oh, sa l ap veye m pou l di a? M pa gen anyen m pral di non, lè m t ap pale pou ou a. Hein? Bagay m t ap di frè m. Oh, bon, kounye a w di w t ap pale. Mwen menm, sa m ta pral di. Wa di son na afè. Di son afè. Kisa? M pa konprann. Genlè moun nan t ap pale depi anlè, m pa konprann sa l di a. Wa di son afè, m pa konprann. Tèt mò. Kiyès ki mò nan kò la la? Pa gen mò la non. Nou tout vivan. Sa Dani li la sou poz, li sou poz, li sou poz la. Dani ap pale a mezanmi. Li pa li pa fini, tande male. Li pral kouri dèyè m, li pral di m poko menm benyen m nan live. E pa ou k ap rele moun epav toutan. Yè m rele w epav m wè tout fache. Lidja fache, sè m fache, tout fache pou ou. Si w poko ale, m a rele w ankò. Oh. Non, li pral pale anpil aprè, li te pale anpil. Non, m ap desann li nève m, ok. M a rele ta, M ap di nou talè. Ba sè m ti kamera mwen, m anvi wè sè m. M ap di nou mèsi pou sipò chak moun ki pale, chak moun ki te tapote live la mwen, ki te pataje l, chak moun ki te fè pou mwen. Mèsi. Pase bòn nwi, gras Bondye beni nou, n ap rewè nan yon lòt live, ok? An lavi bay pou l wè l. Talè lavi m ap mete w sou ekran. Mwen anvi wè sè m. Ok. Mwen kontan. Se yon bon sware. M santi m moun yo Men bèl moun. Sa w bèl konsa ou menm? Èske sa w bèl konsa, Lidja? Ou fini? Èske sa w bèl konsa, Lidja? Ben ok, dakò, bye bye. L ap fè m grimas. Ok. Ciao. Hey, bye bye Dani, bye Dani ale. Dani te di nou epav. M ale lavi, m ale Rose, m ale tout moun ki te monte yo. Bye bye, bizou, renmen nou. Li te di w enpav, jodi a w remèt li. Wi. M ale. Ok, sista, dakò.